An Izrayèl, se konsa l te ye, wi. Si se fanm non l ap ye. Se gason, sa fèt. Li fèt. Ban m di w pou ki rezon. Se paske, adiltè, nou ka di, moun ki marye pa sipoze fè adiltè. Sa vle di, se yon lwa ki pase an Izrayèl. Men èske nou konn jwenn de lwa? Men petèt gen de lwa ki pase an Ayiti, chak peyi gen lwa yo. Alò se sa k fè nou pa ka fin di ke èske se tout kote ki gen lwa sa. Men jodi an, w ap vin la depi w bare moun nan se tou nòmal pou yo tiye w. Men se tou de, menm lè m ap imajine gason an gen plis tò, si w konnen fi a li deja marye, poukisa w al atake l? E ou deja konnen fi a gen tèt fèb. Gen nan yon sans ou ka vire moral li, l ap arive dakò avè w jiskaske nou tonbe nan adiltè. Enben, jan ou di sa la, nou sot wè l devan, nou sot di moun nan, li toujou gen ti pawòl dous, ou konprann, ti pawòl ki pou, ou konprann, se ou pou vire. Konprann? Alò, n ap avanse. Alò, sa se te nan dezyèm pwen an. Twazyèm pwen an di, rejwi avantaj madanm oubyen mari pa w. Alò, zèb yo nan jaden vwazen an toujou sanble pi fre pase sa k nan jaden pa nou. Se move lavi ki nan kè nou ki fè nou renmen gade sa nou pa gen. Alò, kisa nou vle di pa la? W ap wè gen moun ki toujou konsa, ki pa janm vle pran swen madanm yo, oubyen ki toujou kite madanm yo, yo pa pran swen madanm yo, yo pa achte yon bèl rad pou madanm yo, yo pa achte bèl ti savon, bèl ti pafen, konprann, bèl ti mont, bèl ti wòb. Gen, ann di, gen moun, m ta di, le pli souvan, nou menm gason ayisyen, nan renmen nou galan. Depi nou fin marye, nou pa galan. Sitou pou moun legliz yo. Wi, lè nou te fèt ap koutize moun nan nou fin renmen, konprann, nou toujou bezwen fè prèv galan nou. Kounye a lè nou fin marye, bon, tout bagay fini. Yon pakèt teyori nou ta fè, epi lè nou rive nan pratik la, nou pa fè pratik. Epi moun nan Pa gen teyori san pratik. Li meprize madanm pa l, oubyen li pa pwòpte. E se sa k fè la yo di zèb, nou toujou kòmsi zèb nan jaden pa vwazen an toujou pi fre pase pa nou. Alò se vre, kounye a la, ou pa pran swen l, ou pa ba l manje, bagay. Kounye a, moun nan toujou gen yon kòb, ou wè madanm lakay li mande l yon 500 reyal la, li pa gen, epi li gen yon 1000 pou l al bay ti kòmè a li te fèt rankontre nan ba a wi. Sa fèt Ayiti. Li pral ba l yon 1000 epi lakay la la plenyen la, yo pa peye la, ou pa sesi. Konprann? Moun nan pral kite moun nan lakay li, li sòti a bay. Oh, tu es belle, tu es bèl franse, wa kilè moun nan. Men gen fi yo tou, yo tou tante tou, yo tou mache tou tante. Moun yo mache tou tante. W ap wè le pli souvan gen moun yo kounye a gon seri de stil rad, ou mete kòmsi rad la fè V. Mwen yo gon mòd yo gon bagay. Pòch pòch pòch. Yo moute sa konsa epi ou wè yo fè bagay depi moun nan ap mache. Yo konsa vre. Ou wè enteresan tan. Marenn. A wi. Yo moute sa konsa. Pou nèg ka wè. E poukisa? E tete a pa sòti nan plas ke l ye a. Alò le pli souvan kounya. Alò se sa k fè. Se frè a ki t ap preche a ki di konsa, Nou menm predikatè, se pou nou bay madanm nou lanmou, bagay. Men se vre. Ou konprann kounye a, lè w kite pa w lakay ou, kounye a kisa w di? Alò se sa, se move lavi ki nan kè nou ki fè nou renmen gade sa nou pa gen. Epi li fè n bliye sa nou genyen. Tantatè a konnen tout feblès nou yo. Li konn atake nou kote nou pi fèb la. Poutèt sa, nou bezwen tande avètisman ak egzòtasyon Bondye ban nou nan Pawòl la anpil fwa. Salomon repete l pou pitit li plizyè fwa ke l dwe rete fidèl ak madanm li. Li sèvi ak yon imaj, apre sa li di sa dirèkteman nan vèsè 15, 18. Li sèvi ak dlo kòm imaj. Li di, bwè dlo ki sòti nan sitèn ou oubyen pi pa w. Sa vle di bwè dlo nan sitèn ou oubyen pi pa w. Alò, pou ki rezon l parèt a sa a? Lè m t ap li sa a, e, alò, men sa m wè. Men sa m wè. Alò, anpil fwa, e, gason yo nou ta di, e, se lakansyèl nou ta di yo ye, e, yo tèlman kabre anpil nou ta di, e, e, sitèn yo oubyen pi yo pa janm ase pou yo. Men li pa konsa byeneme. Si w ta marye depi lè w ap marye, e pastè a di w pour le pire, pour le meilleur, sa vle di l di li menm sèl ou dwe atache avè l, ou konprann? Ebyen se sa tou, si moun nan ou gen sitèn ou gen pi w, atache w avè l, bwè dlo ladan l. Alò, nou ta di sa tèlman verite e kòmsi galantri yo, nou pa janm satisfè a sa ok. Men veye, veye pou w pa mouri. Konprann? Fòk ou veye tou nan sa ou, lè w ap vòlè yon bagay ki pa pou ou, konprann? Toujou admèt ou ka mouri de li. Ou ka mouri de li. Ebyen se sa k fè li di sa, se pou bwè nan pi pa w. Ou vle di li dwe satisfè dezi seksyèl ak emosyonèl li yo ak pwòp madanm oubyen mari pa l. Gen gason ki kwè yo, men nou dwe reflechi. Èske se pa fòt ou ki fè li jan li ye a? Gen gason ki kwè madanm pa lòt moun bèl epi madanm yo pa reprezante anyen nan je yo. Men nou dwe reflechi èske se pa fòt ou ki fè l jan l ye? Ok. Ou lage l, ou fè l chagren, ou pa pran swen l jan ou te dwe fè l. Se sa ka fè lavi ya vin twò di pou li. Fò n ede ak ankouraje youn lòt, fò n pran tan pou devlope lanmou nou genyen youn pou lòt. Epi pran swen youn lòt pou youn ka toujou atire lòt. Tout sa ka presye ak enpòtan bezwen yon swen ak pwoteksyon espesyalman espesyal maryaj la enpòtan anpil. Se poutèt sa Satan renmen atake pou l kraze l. Pawòl Salomon nan vèsè 18 lan se yon lòd li ye, nou dwe obeyi l. Li di konsa, Fè kè ou kontan ak madanm ou, pran plèzi ou ak madanm ou renmen depi lè ou te jenn nan. Fò n sonje nou pa dwe jwenn kè kontan vre. Nou pa dwe jwenn kè kontan vre lè nou chache satisfè pwòp dezi pa n. Sa se egoyis. Si nou antre kòm egoyis nan maryaj, nou p ap jwenn kè kontan. Nou dwe chache fè lòt la kontan, nou dwe fè sa lòt la renmen lè nou wè nou reyisi fè lòt la kontan. Sa va fè nou kontan tou si toulède patnè yo chache fè youn lòt kontan, nou va genyen yon maryaj ki reyisi. Va genyen yon maryaj ki reyisi. Alò sa se bèl, bèl pawòl e nou menm ki la rejwi avantaj madanm oubyen mari pa. Ala ou menm demen ki ta anvi marye oubyen w ta renmen a yon fi. Toujou gade pou wè si ou renmen l ak tout kè w. Depi w fin renmen, Bondye konnen se li w renmen. Èske w tande sa m di w lan? Li konnen se li w renmen. Kounye a depi w te fin marye avè l, Bondye se li l konnen, legliz se li l konnen. Si yo ta wè w nan lari avèk yon lòt moun, yo ka rele w, yo mande w kiyès sa? Sa l ye pou ou? Ou fè sanksyon li. Bon, si w ta tonbe nan adiltè a menm menm, konprann, sa ka terib pou ou. Alò, se sa k fè, depi w fin konn w renmen moun nan, toujou imajine chwa sa w fè a, èske li bon? Èske w tande sa m di w lan? M swete w pran konsyans. Alò, se sa, nou chak ki la a, nou aple pou n gen madanm demen. Alò, se sa k fè, E kontante nou ak sa nou gen la. Pandan ou ap mache avèk mennaj ou epi w ap vire gade yon lòt. Sa malè wi. Yo gen yon mòd sa meda. Sa gen bon daje. Men sa di wi. Men kout la li bò kout. Sa w ap pase vire je w gade a, li pa pou ou. E mèt li k pou di l. Ou tande sa m di w lan? Non, m p ap pete je nou, m ap di pèsonn. Alò se enpòtan. Alò sa se te pou twazyèm pwen an. Alò n ap antre nan katriyèm pwen leson an. W ap pete de grenn je. Katriyèm pwen leson an se jijman Bondye yo pou moun k ap fè adiltè. Jijman Bondye yo pou moun k ap fè adiltè. Avan Salomon fini diskou li, li bay kèk avètisman ankò. Li pale sou jijman Bondye yo pou moun k ap fè adiltè. Depi vèsè 5 rive nan vèsè 14, li te pale sou konsekans imoralite kapab genyen nan lavi nou ak nan relasyon nou yo nan sosyete a. Adiltè toujou fèt an kachèt, tantatè a twonpe anpil moun. Li fè yo kwè bagay la ka rete kache men Salomon fè nou sonje nan vèsè 21 ke Bondye wè tout bagay je li sou nou toutan, anyen pa kache devan li. Vèsè 22 a nan fransè a nan lang ebre a di, se peche a ki mare mechan an. Jezi te di nan Jan 8 vèsè 34, moun ki fè peche, se esklav peche yo ye. Sa se yon lòt konsekans peche, epi nan menm tan an, li se yon jijman Bondye. Pòl esplike sa nan Women premye vèsè 23 rive nan vèsè 28 la. Li di se paske lòm vire do bay Bondye, Bondye kite yo tonbe pi fon nan peche toujou. Salomon nan gran sajès li te wè sa tou. Li di nan vèsè 22 a mechan an ap peri paske li fin pèdi tèt li nèt. Epi nan vèsè 7 la, li di, depi ou fè adiltè, ou mete pye ou sou chemen lanmò.